ye, papi? Se konsa w t ap vin wè m nan? Ah bebe, e pa fòt mwen cheri. Yo te mande m te fè yo la yè san travay mwen, e sa k fè m potko vini ok cheri. Bebe ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm ok cheri. Ban m di w, wè m pral pase pran w la pou n fon ti sòti an amoure ok. Oh cheri, sa fè m plezi anpil bebe, dat nou pa fon ti sòti. Ki kote nou prale bby? Ah cheri, on sipriz bebe ok, on sipriz. Dakò bebe, pa ban m pote w ankò non. Ya bebe. Cheri ban m di w, men patnè m nan vin kote m la, patnè m nan vin kote m la, ou mèt al prepare w ok, m ap pase pran w talè ok cheri. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò bebe, tchaw. Big man. Gen la Pilex. Ak pase menm man, kòman w ye konsa papa men, figi w fennen fennen men. Ah, si m ta di w sa k ap pase m la men ou p ap kwè m non men. Enben si w pa di m kòman m ap fè konnen, fò w di m kounya la pou m konnen e pou m di w. Monchè, se Dadou Love k ap ban m pwoblèm konsa, k ap domine lespri m konsa men. Sa pa de bagay sa. Ki Dadou Love? Dadou Love men. Sa, kòman l ap ba w pwoblèm nan? Sa k pase menm? Monchè, m tèlman renmen fanm sa frè m. Chak m wè fanm nan men m pa ka genyen l men sa ban m pwoblèm. Fanm nan domine m men. Nan lavi, pa janm bat pou moun renmen w. Men fòk ou toujou travay pou moun bezwen w. Se nan travay w ap fè siksè. La e bezwen w bezwen m nan la wi baz. M pa mande pou renmen m. Ban m di w, èske w bezwen kase Dadou Love? Pa krèj monchè. Ban m di w, m pral fè w kase. Kòman w ap ede m men ou pral pale avè l mwen menm? Zanmi monchè, m pa ti kite sa fò w kite l menm. Wè la, e mwen se yon matcho ok, epi tou m pral fè w kase manzè, sa avèk pwòp mari m. Kòman sa menm? Kòman pou m fè sa menm? Ban m di w yon bagay. Ou wè mari manzè a? Misye jalou anpil! E l frajil tou wi. Misye tèlman jalou, li pa janm sòti. Li toujou la pou l veye fanm nan. Paske w konnen fanm nan tou ap Fanm nan anfòm. Manzè anfòm epi ou konprann. Men sa w ap fè. Fè kòmsi w bezwen yon kòb. Al kot misye di misye, a, m bezwen yon kòb la wi. Tankou prete. Vwala. Men moun la pa pale bagay sa. Di m bezwen prete yon kòb, epi lè w ap pote, lè w ap pote kòb la pou li, fè kòmsi pandan w ap fè yon ti tan anndan chita, fè tankou w ap pale nan telefòn, pale de gwo bout toutou kòb. Manzè ap tou tonbe. Sa vle di, si m byen konprann an rezime, manzè se yon fanm ki renmen kòb. Pa pale bagay sa a. Se sa m vle di w. Bon m di w yon bagay ankò. M deja manje. Bon tande, bon m di w yon bagay ankò. Nan lavi, pa janm bat pou moun renmen w. Men fòk ou toujou travay pou moun bezwen w. Paske se nan travay w ap jwenn siksè. Monchè, mwen renmen w twòp tande. Pa pale bagay sa. Se toujou yon plezi pou nou pale. Ebyen ok frè m. Ok frè m. Maestro, sa k gen la? Anfòm wi. Anfòm wi Dadou, sa k gen la menm baz? Kèk koze men, monchè, se lakay ou m ta pral la a menm. Kote? Sa k gen la menm? Ou gen pwoblèm baz? Monchè, se pa twò grav non menn, men on bagay m bezwen menn. On bagay m bezwen fè la menm, m manke aktivite menn. Demen si Dye vle m gon kòb k ap y ap voye pou mwen, men pou le moman la menn m bezwen 1000 dola prete. Men ou konnen m pa vle adrese m a nenpòt moun nan zòn nan, ou konprann sa m di w la. Kounye a se sa k fè ke m ta pral tcheke w la pou ta prete m kòb la, epi demen si Dye vle m t ap fout kòb la pou ou. Monchè baz mwen, ou konnen m pa gen pwoblèm menn. Ou konnen m pa gen pwoblèm men, pwoblèm ki gen la menm, m gon kòb la menm, se kòb m pral peye kay mwen. Ok. Paske nan 3 jou la menm m pral peye kay la, ou konprann? Men, ou konnen se yon bon nèg ou ye menn, lè w di wi se wi ou di, m pa gen pwoblèm ansanm avè w menn, m ap ba w kòb la menn, epi pou fè m jwenn li menn. Paske nan 3 jou m pral peye kay mwen menm. Pa gen pwoblèm monchè, demen si Dye vle m ap fout kòb la ba ou. A ben ok baz, pa gen pwoblèm gason. Monchè ou sove m la menn. Monchè mèsi anpil, jan m di w la, demen si Dye vle m ap pot kòb la ba ou san mank baz. A ben ok baz mwen, pa gen pwoblèm, son lòt jou si m ap fè. Enben ok, pa gen pwoblèm baz. Pa gen pwoblèm baz. Respè. Ok baz. Bonswa, bonswa. Bonswa Mayson, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M anfòm. Santiago pa la? Non, l pa la non. Ou ka chita atann li? Pa gen pwoblèm. Alo? Ah, ok, ok. Bon, m prefere kòb la sou, yo mèt transfere l sou kont mwen dirèk, paske m pa tèlman renmen chèk la non. Lè m te fè total la, mwa travay la, li te vini m 20 000 dola. Ebyen ok, se jan m di w la, nou mèt transfere l sou kont mwen dirèk pou mwen. M pa tèlman renmen chèk la, al pran fil pou m al labank bay, pou m al pran liy, m pa tèlman renmen sa. Ebyen ok atis pa m. Ou pa bwè a Mayson? Non, m ok. Ou anfòm menm yon ti dlo menm yon byè menm ou pa bwè? Ah, m anfòm, m vini la tou anfòm cheri, pa bezwen enkyete w. Ah, sa, kote w ap travay menm? Bon, ou tande yon konpayi ki rele Tekadi? Ah wi, m tande pale de li, e la w ap travay? E la tou m ap travay. W ap byen pase. M p ap ba w manti, se youn nan konpayi ki peye byen pa bò isit. Ou pa ka tcheke yon djòb nan konpayi sa pou mwen? Poukisa w ta renmen al nan konpayi sa pou al travay? Jis paske yo di l peye byen. Ban m di w cheri, yon bèl moun tankou w, mwen menm, m pa t ap konseye w al nan redi travay. Ou wè mwen menm, si w ta mete m nan yon pozisyon, franchman, kòb ou t ap touche ladann nan, mwen menm m te ka peye w li chak mwa. Ou sur de sa w di a? Oh, gade. Ban m montre w. Ou wè sa? Yon ti bagay m te prè byen avè misye. Men, m pa gen pwoblèm. M gen bagay nan men m cheri, ou mèt kenbe sa. Ou wè sa poko devan, sa poko anyen devan sa m pral ba w cheri. E vre? Wi cheri. Ou si ou pap bwè yon ti dlo menm ou pap bwè anyen? Gade cheri, sèl sa m anvi a la, se nan chanm nan pou ta ban mwen. Kisa l ye la? Ou pa gentan sou sonm? Hein? Chet mesye jodi a m bon sou mawozo a gad kòman m fon kòb sal sou li menm anyen li pa ka remèt menm 2 minit li pa ka fè m bon sou li. Bonswa cheri. Bonswa bebe kòman ou ye? Pa pli mal manmi. Kòman ou te pase jounen an? M anfòm cheri e ou menm? Trè byen. Cheri, m te gen yon moun ki pou te pase kote m la pou te pote yon bagay pou mwen, li te pote l? Kiyès li ye? Mayson. Li te prete yon kòb nan men m, li te di m jodi a l ap pase ban mwen l. Mayson? Oh. Kèt cheri, sa k pase? Pou pa m annik pale ansanm avè w, m wè w yon jan tris. Sa k pase menm? Ah, cheri, m vrèman dezole. Jodi a ou konnen m fè yon grav erè. Erè, cheri? Si m di w m pa konn sa, w ap fache avè m pou sa? Non, pale a mari w, mari w p ap fache. Ou konn jodi a Mayson vin la li ofri m 1000 dola pou m kouche ansanm avè l poutan se yon kòb li te gen pou l pa t janm di m sa. Kisa? Mayson vin la l ofri w 1000 dola pou kouche ansanm avè l? Kèt mesye, gade sa Mayson fè m. An, Mayson vin di m li gon pwoblèm pou m prete l yon kòb, m prete Mayson kòb la, epi se jwe l te vin jwe sou mwen pou l te ka kouche madanm mwen? Kèt mesye! Cheri m ap vini. Oh big boss! Ak gen la resan. M sa di w pa reponn, sa k pase menm? Kòmsi w pa konn sa w fè a? Kisa m fè Santiago? M te mande w prete 1000 dola, pa vre? M te di w m ap kite l pou ou menn. Jodi a m al lakay ou, m kite kòb la nan men madanm ou menn, li pa remèt ou l menn. Jodi a w al lakay mwen kite kòb la nan men madanm mwen si li pa remèt mwen li? M kite kòb la pou ou Santiago menn. Ou pa jwenn li menn. Ou gen odas anpil ou menn. Kòman sa menn? Oh, la w ap derespekte m la menn. Sa k pase menn? Chè menn. Se gason nou ye, ou te mande m prete, ok. M te gentan pèdi dwa m, m al mande w prete yon kòb, ou prete m li, m di w m ap ba ou l. Nan lè, nan dèlè m te di w m ap ba w l la, m ba w l menn. Sa k gen ankò Monchè menn, e pa yon chen moun ou te ye menn. Pa se yon moun ou te ye baz. Ah, la w ap antre nan pèsonalite m menn. Sa k pase menm menn? An ou vin mande m prete yon kòb, ou di m ou gen yon pwoblèm, epi dèyè kòb la w al kouche madanm mwen dèyè l ankò? Kote w jwenn pawòl sa a menm? Kote m jwenn pawòl sa a? M panse se t yon moun ou te ye menn. Men sa, e pa yon chen moun ou te ye menn? Kote w jwenn pawòl sa a w ap di la a menm? Kòman kote m jwenn pawòl sa a? Ou pa fè l? Pawòl sa. sa pou m di w menn. Dam nan di w sa menn. M pa kwè dam nan ta fou, li pa fou menn, li pa t ap janm di w yon bagay konsa. Ebyen m ap di w yon sèl grenn bagay gason. Ou wè, sa w fè a, m p ap janm fè sa ankò nan vi m. Sa w ap di konsa Santiago? Sa w ap di konsa menn? Oh, ki kaka w ap fè? Zanmi m, se pa tout sa k vin nan lespri w pou kouri fè l. Gade kòman jenòm nan pèdi lavi l mal. Fòk ou pa abize jantiyès yon lòt. Sa se yon egzanp pou n aprann reflechi avan nou aji. Pataje videyo sa pou anpeche yon lòt moun fè menm erè sa. Mèsi, n ap rankontre nan yon lòt videyo.